Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a se yon ti resèt akra m pote pou nou. Si w moun grandi Ayiti, ou konnen akra se youn nan pati trè enpòtan nan fritay la. Lè w al achte fritay la, fò w mande akra. Men akra gen moun ki fè l plizyè fason. Gen moun ki fè l avèk pwa, gen moun ki fè l a manyòk, gen moun ki fè l a jiromon, gen moun ki fè l avèk malanga. Jodi a se akra malanga a nou pral fè. M sot montre nou sa malanga a sanble. Kounye la ou pran malanga, gen moun, tout moun renmen manje akra, pèsonn pa renmen graje akra. Graje akra a toujou se yon pwoblèm. Men lè akra a fin fèt, tout moun prè pou yo manje l, men pèsonn pa vle graje l si w ap fè l lakay ou. Se sa k fè le pli souvan akra se te yon bagay moun te konn manje nan men machann, yo pa t konn vrèman fè l lakay. Se lè w al achte fritay, ou te konn pran ti akra. M ap fè resèt sa byen senp, si yon moun vejetaryen, pou w ka manje l, paske mwen pa mete ze. Le pli souvan lè y ap fè akra yo konn met ze pou fè li kole, pou fè yo pa gaye lè w mete l nan lwil la. Mwen menm sa m fè, m mete yon ti farin pou anpeche l gaye. Ok, m pa mete twòp epis. Gen moun ki konn ajoute yon ti vinèg oubyen yon ti sitwon, yon ti ji doranj. Mwen menm mwen pa mete l, but ou ka ajoute l si w vle. Ok, se yon resèt ki vrèman senp. Jan nou gade nou wè m ap fè l la. Ou melanje tout afè w. Depi w fin graje malanga a, tout gwo travay la fini. Apre sa, se jis ti epis ou ajoute. Epis ou vle. Si w vle ajoute menm epis mwen ajoute, ou kapab. Si w vle fè l pi pike, ou ka ajoute plis piman toujou. Men mwen, m ajoute bon ti kou piman wi, m mete yon gwo piman. M mete yon piman antye ladan l. Alò, kounye la, men menm ou lè w fini, ou fri akra w. Prepare w pou al fri akra w. Mete lwil ou cho epi w lage akra. Pa bliye abòne, pataje, kòmante, like pou nou ka sipòte chanèl la. Si nou renmen sa k ap fèt la, mezanmi, chak moun voye l bay yon zanmi nou si n ap gade. Paske moun p ap gade chanèl mwen an menm nan YouTube. E m panse sa m ap fè a yon ti jan bon, ok? Si nou gon bagay nou ta renmen m fè diferaman, fè m konnen. Ok? Kounye la, lè w fini, ou vire akra w, ou fè l pran bèl koulè, epi ou kite afè w fri. Epi kounye a, ou retire akra w, ou mete nan, ou mete, lè w retire akra a, mete l sou yon papye, yon ti papye eswi-men pou lwil la ka soti, paske w pa vle akra a twò gra lè w al mete l nan asyèt la. Kounye la, m ap sèvi akra mwen. M met akra la, epi m pral ajoute pikliz bò kote l. Pa gen akra san pikliz. Resèt pikliz la la, m ap mete l yon ti, nan youn nan ti kat yo, si w vle w a gade l apre. Men ni, w ajoute pikliz ou nan akra w, epi vwala.